M swete nèg ki nan politik yo jodi an, e sa te rive e Jovenel Moïse jisteman ki te pale de monte gaz, tweet sa a li rete grave. E sa k fè fò yon nonm ou konn leta a, ou konn fonksyonman leta a, ou enfòme de li. Sa vle di ke menm nèg jodi an k ap itilize kesyon gaz la pou fè politik, pou bezwen kraze pouvwa, pou yo vin pran pouvwa, demen si Dye ve, si se peyi k ap fèt vre, Sa vle di demen si Dye ve kèlkeswa moun ki vini, pwoblèm sa, si n kenbe l, n ap rive yon kote, kote ke leta a ap esoufle. Se sa w vle di? Wi, se yon eritaj ke l ap ye. Sa vle di jodi a nou gen responsabilite pou nou prepare yon leta nan altènans demokratik atravè eleksyon pou kèlkeswa gwoup moun k ap vini an, pou gen mwayen nan men yo pou yo envesti nan sante, nan edikasyon, nan ranfòseman lajistis. Paske jodi a nou gon responsabilite pou nou oryante peyi sa a vè yon lòt jenerasyon d'hommes et de femmes. Pa gen lòt, pa gen wout pa bwa gèrye. Edikasyon, sante, nan 25, 30 an, n ap gen yon lòt jenerasyon moun. Nan 25, 30 an, fòk gon lòt Guerrier Dieucé, fòk gon lòt Guerrier Henry, fòk gon lòt Jean Michel Lapin nan peyi a. Fòk gon lòt Moïse Jean Charles, eksetera, eksetera. Tout moun ki jodi a, ki di y ap travay pou Ayiti, fò yo panse nan 25 an, yo p ap gen menm enèji a pou yo kontinye defann Ayiti. Fòk nou menm, nou ankouraje yon lòt jenerasyon moun. Donk, pou ankouraje yon lòt jenerasyon moun nan peyi a, atravè edikasyon, sa gon kou. Sa gon kou. E kou a, se Leta, se responsabilite Leta. Se nan zafè taks pou Leta kapab reponn a kou a. Jodi a, popilasyon gon grenn bagay pou l veye, efektivman, kisa Leta ap fè avè kòb taks yo. Mwen pa kwè ajisteman pri pwodui petwolye nan ponp, ki se yon biznis prive, pa ka jodi a bloke peyi a. Fòk tout moun fè yon efò pou yo konprann aksyon ke nou dwe pran jodi a pou Leta sibvansyone pwodui petwolye yo a yon nivo bokou mwend, li la pou li kapab ede Leta pote sèvis nan zafè edikasyon, nan zafè sante, nan ranfòseman lajistis. Jij nou yo, hein, ki. Non, men sa k pase, sa k pase, se ke anpil fwa, moun yo pa kwè nan sa vre. Lè moun yo fè sa, nou di ke taks sa a, li pral ede. Lè nou pa kontinye sibvansyon gaz la, kòb sa a, li pral antre kòmsi nan bidjè Leta a, nan kès Leta pou l fè de pwojè. Men le konsta se ke moun yo remake lajan sa yo pa fè sa yo vre, yo fè de lòt bagay. E sitou, moun yo tande anpil de ka k ap pale nan radyo, depite ap pran lajan, senatè ap pran lajan, sa deranje sitwayen an tou. Se sa yo k deranje sitwayen an. Guerrier, fòk nou ede moun yo konprann ke Leta p ap ajiste pri gaz nan ponp pou l ogmante asyèt fiskal li. Leta dwe ajiste pri gaz nan ponp yo yon fason pou li kapab li menm pa oblije pote kòb anplis de taks ke prelèvman de taks ke l pa fè sou pwodui a. Se de sa qu'il s'agit. Ok, kisa mwen, on segond, on segond, Jean Michel Lapin, kisa moun yo dwe konprann jodi a, se ke ajisteman k ap fèt lan, se pa nan pòch Leta lajan sa pral vini. Se sa? Wi. Premye sa pou yo konprann, Leta entèveni a 2 nivo nan zafè pwodui petwolye. Dabò, pwodui petwolye sa ki jodi a vini yon aktivite ekonomik ki nan men sektè prive, lè l rantre, Leta gen responsabilite e obligasyon pou l te takse l. Lè sa, li t ap rapòte Leta plis ke 7 milya de goud. Leta pa fè l. Malgre ke l pa fè l, li egzonere pwodui sa. E pou l kenbe ponp, pri a la ponp, ann di dizèl la ki 179 goud jodi a, lè l fin vann, li oblije pote yon lòt 83 goud sou chak galon dizèl ke Jean Michel Lapin itilize, ke Guerrier Henry itilize, ke nenpòt ki nèg ki genyen. gwo, gwo silendre, 8 silenn ki konsome dizèl. Nèg ki gen dèlko lakay, nèg ki gen dèlko lakay li an. Nèg k ap fè biznis la, nèg k ap fè biznis lakay. Nèg k ap vann Leta kouran. Moun k ap vann gaz yo tou ki oblije itilize dizèl pou fè biwo yo fonksyone, Leta an retou sibvansyone chak galon dizèl ke yo itilize. Se te sa ke fè. Non, se yon gwo kou. E gazolin nan? Gazolin nan li menm, se menm bagay la. Men nou konprann, nan refleksyon ke n ap fè, ke gazolin nan, li sanse itilize pa majorite a, nan kad yon aktivite ekonomik. Nou wè transpò piblik la, atravè mesye motosiklèt yo. Nou wè transpò piblik la tou, nan de zòn tankou Petyonvil, Pènye, Dèlma 33, Jeral Batay, Dèlma 31, tout ti kamyonèt sa yo wè k ap sikile yo, ki yo menm, an majorite, a plis ke 75 pousan, itilize gazolin nan, mwen panse ke Leta dwa kontinye ap pote yon sibvansyon pou pwodui sa, e menm pou wè ki kote li ka fè yon diminisyon sou sa. Nou gen kewozin nan. Kewozin nan, sa yo rele kewozin nan, se gaz avyon. Se li avyon yo itilize. Non men e pa li yo met, èske se li yo met, e li yo met nan lanp lan tou? Wi, se li yo met nan lanp la. Men jodi a la, Guerrier, fòk nou ta konprann konbyen moun ki itilize lanp nan peyi sa, nan Pòtoprens la la. Non, nan pwovens la la. Gen anpil efò k ap fèt nan kad sa nou ta rele yon sistèm denèji de menaj. Kote gen anpil komin nan kad pwogram enèjetik ke prezidan repiblik la vin avè l, ki yo menm genyen yon ti pano solè avèk yon lanp, avèk yon limyè ki pèmèt yo gen ekleraj. Sa nou ta rele enèji dekleraj la. Gen anpil efò e pwogram sa dwe kontinye e pou nou kapab pèmèt peyizan itilize mwens kewozin sa ke n ap pale a. Men an majorite, e kewozin sa, li itilize pou kantite avyon ou wè k ap antre nan peyi a. E tout moun, tout moun konnen ki pri yon biyè davyon nan peyi a. Bon, e ban mwen di w, ban m mande w sa, sa trè enpòtan, ban m eseye mande w li. Demen, si Dye ve, w ap dakò, e kanmenm, gen de ponp k ap ouvè. Boukante lapawòl. Alo? Wi, wi, mwen la. Gen ponp k ap ouvè demen, si Dye ve? Wi. Lè sitwayen al nan ponp lan, konbyen kòb l ap achte gaz la? Ou poko konnen? Non, jiskaprezan, Leta poko pran okenn desizyon ofisyèl. Ah, nou tande mezanmi, nou tande? De moun k ap voye rimè, k ap di gaz moute agoch, e sa? Sa vle di ke. Leta poko pran okenn desizyon. Nou tande? Nou tande? Mwen, mwen. Desizyon an pral yon desizyon ofisyèl. Vwala. Leta pa genyen, Leta, atravè egzekitif la, pa genyen pou l kache dèyè rimè. Trè byen. Li gen pou l pran desizyon. Refleksyon an ap kontinye, Guerrier. N ap kontinye fè refleksyon yo pou n gade desizyon ki pral pran pou li pa atenn majorite a le plis ke posib. Pa gen okenn dokiman ofisyèl. N ap di tout moun ki branche cho sa a swè a la, Leta ayisyen, atravè egzekitif la, ki gen responsabilite sa a pou li fikse pwodui pri nan ponp yo, pa pran okenn desizyon nan sans sa. Donk nou mande pou tout moun vake a okipasyon yo libreman e lapolis nasyonal enstwi pou l asire sekirite tout moun sou tout teritwa. Anvan w ale, gen de twa ti kesyon piblik lan. Èske gouvènman an gen yon plan transpò? Epi ki plan enèjetik nou genyen aktyèlman la? Èske gen yon plan transpò ke nou genyen? N ap travay, n ap travay, gen anpil refleksyon k ap fèt. Anpil, anpil refleksyon. Nou gen de ekip teknik k ap travay. E o moman opòten, n ap gen pou nou kominike o gran piblik ki desizyon ke nou pran nan sans sa. Ok, e moun yo pale de gaz pwopàn nan, ke se dènye tan moun itilize anpil. Èske pa genyen, èske l ap rete menm jan an? Èske gen refleksyon k ap fèt sou li tou? Refleksyon ap fèt sou tout pwodui sa yo ke nou konsidere kòm de pwodui denpòtasyon. E Leta pral genyen o ka pa ka, pran responsabilite l e di nan o gran piblik ki desizyon li pran nan sans sa. Tout sa nou wè k ap devlope nan rezo sosyo depi aprè midi a, ki di ke Leta pral fè si, egzekitif pral fè sa, e lè n ap pran responsabilite a, n ap pran l. E mwen garanti tout moun, n ap pran l nan benefis majorite a. Ok, bon, kòm mwen konnen ou se premye minis demisyonè, ou an enstans de depa, pral gen yon nouvo pouvwa. Men, gen anpil lòt desizyon n ta pran tou. Gen yon mouvman kontrebann ki koni, tout peyi a konnen. E, bon, antouka, kòm mwen konnen ke la a se afè kourant ke w ap jere jiskaprezan. E mwen konnen ke ou anvi ale, ou pa twò vle rete paske kanmenm sa fè lontan. Men, mwen panse ke fòk klèman genyen de desizyon ki pran pou pèmèt ke lavi li reprann efektivman. Jean Michel Lapin, mèsi anpil. Wi, w ap ajoute yon bagay? Si w pèmèt mwen fè yon parantèz sou sa w sot di a la. Leta gen yon randevou. Se yon randevou ke l pa ka rate. Sa mwen rele mwen menm refòm administrativ, refòm enstitisyonèl. Ojodwi, m ap pwofite de mikwo l pou m di tout moun, moman an vini pou pa gen solisyon politik a pwoblèm peyi Dayiti. Depi plis ke 30 an, n ap pote solisyon politik. Jodi a, solisyon an dwe teknik. E m ap pwofite pou m prezante yon konpliman a mesye Pachavòb ki nan dènye entèvansyon l pa rapò a pwopozisyon de sòti de kriz li t ap fè a, ki te gen kouraj pou l di jodi a moman an rive pou politik la fon kanpe, pou l bay teknik la òganize peyi a pou li, apre a remèt li. Mèsi Guerrier dèske w te pèmèt mwen pote mesaj sa a bay pèp ayisyen. Mèsi anpil, a byento. Mèsi anpil Jean Michel Lapin. A byento. N ap pran poz la, mezanmi, gad yon dokiman k ap parèt devan m kòm pwofesyonèl pou m di si l vrè oubyen fo. E bon. Antouka m pa konnen men sinyati an bon, sinyati a se sinyati kòrèk la. Ou pa ka fè la, ou pa ka fè moun yo sa tou. W ap pale de yon bagay san w pa bay eksplikasyon. Pito m pa pale de li. Paske si m ap di sa yo, fò m ta eksplike n kisa bagay la ye. Radio Mega. E m pa gen, m pa ka konfime nou sa l ye. E m pa nan rimè a. Oke, ban m yon ti tan pou m ale konfime l. Oke. Oubyen, èske m ka fè l sou rezèv pou nou, pou m eksplike n sa l ye, paske l ap vire anpil, anpil, anpil. Ban m di nou sa bagay la ye, paske ou pa ka fè piblik ou konsa. Kòmsi moun nan, li fè w kredi, l ap tande sa w ap di an. Men sa, ban nou tan pou n konfime. Kisa l ye? Genyen yon dokiman k ap sikile. Kòmkwa, Ministè Planifikasyon, nan dat me 2015, te ekri kòdonatè plan espesyal Gonayiv lan, menm si Youri Latortue pa janm dakò ke li te kòdonatè plan spesyo, menm si tou nou te remake ke li te bò kot Laurent Lamothe, li t ap petèt felisite Laurent Lamothe, men se li menm ki te toujou gen bagay sa a. Tania Chimi! Tania Chimi te gen pwojè nan bagay sa a tou wi. Kiyès ki Tania Chimi? Tania Chimi se eksetera. Kounye a la, gen yon dokiman k soti avèk non misye pou mande l rapò. Èske l bon, èske l pa bon, mwen pa konnen, men se yon bagay k ap fè yon bòz sou rezo. L ap fè bòz! L ap fè bòz. Kite l mache, men mwen, m pa ka di w si l vrè oubyen fo. Je ne peux pas. Kòm an Ayiti sa rive anpil fwa ke moun toujou bezwen monte dosye sou moun, mwen m oblije pridan. Paske si m di l vre, fò l vre. Sa vle di ke je ne peux pas confirmer ni authentifier, e dayè pa mwen ki te fè l, men m pa ka di ke sa mwen li an l kòrèk, paske m pa genyen kapasite sa. Sof ke m rele, a lè li a m pa kapab. Men gon dokiman k ap sikile, pèsòn moun rete gade sa w wè a sèlman, fè efò sa. Pa di ni l vre, ni l pa vre. M ap reprann, pa di ni l vre, ni l pa vre. Gade jiskaske genyen lòt bagay ki vin sou li. Paske ann Ayiti, yo fè sa anpil sè dènye tan, nan afè rezo sosyo, monte dosye sou moun epi lage l. Radio Mega. Nou menm, isi a, dan Radyo Mega, ke anpil moun fè n konfyans, fè n kredi, sa vle di, jiskaske nou chache verifye l, sa, dokiman sa k ap sikile a, li pa vle di anyen pou nou. Oke? Li pa vle di anyen pou nou. Oke? Dokiman sa pa vle di anyen. Epi n fini ak kesyon sa, n ap kontinye pale de lòt kesyon. Bon. Ann n pale de dosye la polisye yo. Eske nou wè foto Beaujean ou mete foto a sou profil la, sou paj Facebook la? Oh. E tripotay lakay ta sipoze genyen tou. Radio Mega. Love Sherley Timothée. Kouman w ye? Bon moun wi, Love Sherley. Bon moun, bon moun, bon moun, bon moun. Très bonne personne. E wi, n ap jwenn li sou paj, n ap jwenn li sou paj Mega a, men nou ta sipoze jwenn li tou, Tripotay Lakay. M se yon nèg ki tèlman alèz nan mikwo lè m ap pale, gen de bagay m ka di. E m pral di l la. Tripotay Lakay toujou ap fè de bòz, toujou ap fè de zen. Tripotay Lakay, men yon bòz pou fè a tèt ou tou jodi a. Tou fè bòz sa a tèt ou. Tripotay Lakay gen lontan li pa ban m lajan. Tripotay tou fè bòz a tèt ou sa. Ou dwe. Ok, n ap reprann. Tripotay Lakay, ou gen lontan ke w pa bay Guerrier Henry lajan. Tripotay Lakay, ou gen dèt, ou dwe m. Ok, tripotay. Men, met sa a, fè bòz a sa. Ou dwe. Ok? Dakò? Tripotay tou kenbe sa a, paske, ou wè m kenbe l anpil, se paske m vle w fè bòz avè l wi. Tripotay gen dèt. Tripotay gen kèk tan li pa met lajan nan pòch mwen. Ok? Bon, ou konprann? Bagay yo di la atè a la. Ok? Voye yon bagay tripotay lakay. Fè yon ti bagay rive sou mwen. Ok? Paske tout tan w ap mete bòz sou moun, eksetera, ou wè m pa vle avili w aswè a, men fè m jwenn yon ti kòb. Ok? Guerrier Henry avili tripotay lakay. Pa gen pwoblèm. E, wi. Mesye polisye yo, kisa bagay la ye efektivman? E la, mwen estime ke lapolis la, m pa konprann direksyon jeneral lapolis, oubyen enspeksyon jeneral, Genyen mouvman k t ap fèt nan Dikini. Nèg ki t ap eseye mete kawotchou, boule kawotchou. Depi kèlke tan nou remake Kafou trè poze. Men nan kesyon gaz la, li pa t konsène kòmsi sèlman moun Pòtoprens, oubyen lòt rejyon. Paske Kafou gen menm pwoblèm avèk tout lòt vil ki gen anndan peyi an, piske gaz la, nou di l, li touche tout moun. Rate, si w vle, e kabiran an, epi gen mouvman k t ap fèt. Men m vle chak moun konnen, sitou de medya ki pran bagay sa a kòm chwal batay yo, paske tout nèg bezwen politik. Depi w gen moun mouri, nèg di w konsa, yo pral sèvi a lanmò moun sa pou yo fè politik. Il est si vrai, e Youri Latortue voye pou mwen on dokiman, e li k voye l pou mwen, m ka site non l, li montre ke l t al vizite ti pitit Vladimir Fédé a. M te ka di, men si Vladimir Fédé pa t mouri pou nèg politik te itilize sa, ti pitit sa te gen dwa kòmsi li te gen dwa pa t janm wè moun sa yo. Bon, kòm se politik k ap fèt, nèg itilize lanmò a. Gen menm nèg ki di misye se te yon militan politik. Nou pa ka fè sa, mesye, pa fè sa. E sèl pwoblèm sa a ki fè ke bagay la ap mal fèt la. Oke, se yon sitwayen ki te nan zòn nan, genyen yon polisye ki te avèk yon M16, yon fizi M16, se sa? Epi pandan te gen 2 nèg tou nan perimèt la, paske lelandemen, pandan menm mouvman pral fèt, lapolis pral arete yon sèten de Junior Laurent nan menm zòn nan avèk yon 9 milimèt nan men l. Men zam nan la l disponib. Boukante lapawòl. Zam nan la, l disponib. Foto misye m genyen l tou, men pa prensip m pa gen dwa pibliye foto yon sitwayen oubyen yon moun ke lapolis arete. Ke lapolis li menm fè rès vi yo. Omega arete yon nèg ki nan menm blòk la, ki t ap fè menm mouvman sa, men te ka. Vle di ke kèlke pa, gen mesye moto yo ki t ap fè revandikasyon pou gaz, men yon lòt bò, gen de gwoup lòt nèg menm ki t ap regle afè pa yo. Enben, pandan youn nan mesye yo te gen yon zam nan men yo, li fin fè e l ap desann avèk zam nan, genyen yon katouch ki pati, ki tire, ki al jwenn Vladimir Fédé, e misye mouri lapoula. Boukante lapawòl. Nan rapò polis lan, efektivman genyen yon nèg ki pa erè oubyen pa mank dajisman, si w vle l konsa, se yon kesyon dajisteman, m ka di l konsa, oubyen mank de pwofesyonalism, m pa konnen tèm teknik yo, kijan yo di l nan lapolis, men bal la pran misye. Rapò a ale konsa. Bon, si nèg la fè aksyon an, li konnen li k fè l, li gen dwa pa gen ase de konsyans pou l rete. Misye jete l. Misye tou ale. Sa vle di, nèg la konnen li k fè l, epi l deside ale. Bakòp la te genyen, pa bakòp, BI an si w vle, li te genyen 5 polisye ladan l. Yo tande yo yè, e maten an yo fè yo vin nan komisarya a, epi pandan nèg yo vin nan komisarya a, yo mete yo nan izolman. E sa k di an, yo mete yo nan izolman avèk inifòm sou yo. Boukante lapawòl. Ban m di, ban m di otorite polisyè yo yon bagay. Ou konnen nan pi gwo pwoblèm nou genyen, nou pran yon gwo presyon politik. E se sa yo k konn demoralize polisye a. Efektivman, Vladimir Fédé pèdi lavi l. Wi, gen yon moun, yon polisye. M pa pral di dirèkteman ki tire misye volontèman. De fèt, misye mouri. Polisye a eksprime, estime ke se yon erè ki fè misye mouri. M pa konnen, men misye mouri. Gen moun ki mouri. Ou konn sa k on ti jan fè mal? Gen de nèg ki di w kareman ke sa a te yon ti jan mechan. E sa k fè lè ou wè radyo, bagay ki ekstrèmeman sansib. Nèg la di w konsa, Jovenel voye tiye Vladimir Fédé. Boukante lapawòl. Bon, kounye a, ok. On nèg di sa, ou di, a, misye ap byen frape. Misye ap frape pou pèp la. Misye p ap frape pou pèp la. L ap frape pou tèt li. Paske ki rapò polisye a genyen? Èske polisye a te gen yon rankont avèk ni premye minis, ni prezidan de la repiblik pou prezidan an di l touye misye? Èske te gen, èske w si ke te gen sa? M pa kwè te gen sa. Kòmsi nèg a di ke men se, nan radyo m nan tande yon nèg ap di l wi. Epi jodi an, pou kòmsi politik la montre w ke pou nèg politik yo konn sa yo fè kounya, yo kouri monte al Kafou epi al rankontre pitit. Li fake, ou pa vrè lè w fè sa. Ou fo. Boukante lapawòl. E m ap mande, kòm Jean Michel Lapin ap koute emisyon sa a, mwen espere ke Leta pran timoun sa an chaj. E kòm polisye k fè sa a, li lage pye l, lapolis lan gen posiblite pou l mennen ankèt kèlkeswa kote misye ye pou yo rejwenn li. Chache l e fè l vin reponn kesyon de lajistis. Men 4 lòt nèg yo tou, nou pa kab fè yo peye pou yon grenn nèg. Paske tout moun konnen kiyès ki fè l la. Men nèg sa yo nou pa ka imilye yo konsa ret nan prizon. Lè w fè sa konsa, w ap pran presyon politik pou fè plezi a nèg politik, epi w ap imilye 2 polisye k ap mouri nan lari an, pèsonn pa janm di anyen pou yo, ou demoralize nèg yo. Boukante lapawòl. Polisye k fè krim nan, fò l peye sa l fè a. Ou pa oblije imilye lòt yo tou. Ou pa ka fè sa. Ou pa ka fè sa. E malerezman, sosyete an, peyi an pa konprann ki sakrifis mesye sa yo fè. Mwen, m vle yon nèg konprann. Yon nèg ka pale pou polisye nan tout zòn bò lakay ou. Mwen wè polisye nan komisarya Omega Kafou ta sipoze gen de konsiderasyon spesyal pou mesye sa yo. E konnen n pa konnen. Jodi a nou pa ka kontinye ap imilye polisye. Li pa posib. Paske yo viktim tou. E y ap pran kou lontan. Pa gen okenn moun ki di anyen pou yo. Ou janm tande polisye mouri, ou tande dwa de lòm ap fè rapò. Men ou wè ti sa k ap fèt la? Rapò tout kote. Jisteman polisye k fè sa fò l peye l. Paske misye, an oken ka, yon polisye pa ka kòmsi, bon, ou gen yon zam nan men w, ou gen foul, men gen fòmasyon ke yo ba w pou sa. Gen fòmasyon ke yo ba w pou sa. Se vre ke te gen lòt moun ki t ap tire nan zòn nan selon rapò ke n bay. Men, gen fòmasyon ke n gen pou sa. Si sitiyasyon difisil, rele, mande bakòp. Men si n idantifye polisye k fè sa a, nou pa ka imilye lòt yo. Nou pa ka fè sa. E wè chak fwa pa egzanp, e ou met nèg la nan yon espas kote ke petèt lòt nèg bandi k gen nan gadavi k ap gade l. Nou pa ka imilye nèg la konsa, nou pa ka fè sa mesye. Mesye, ban m di nou yon ti bagay. La m pa nan lanmò a non ankò non. Ou konn konbyen kòb yon polisye touche mesye? Ou konn konbyen kòb yon polisye touche? Mesye, polisye a fè anpil sakrifis wi. Se vre gen anpil nèg ki dezòd. Men mesye lapolis la fè anpil sakrifis. Anpil. Notamman polisye Kafou. M pa byen site non. Yo tout ap tande m la. Si m pa t gen lapolis sa Kafou, ou wè jan n pèdi dan anpil lòt zòn nan peyi a, n t ap pèdi Kafou. Erezman yo la. Men, jodi an, yo gentan ba nèg sa yo tout kalite non. Men e pa nèg Kafou k bay li non. Lòt nèg petèt ki benyen fè zen politik. Ok? Nèg la di w konsa, se Jovenel ki voye touye moun yo. Mesye, w pa ka fè sa. La gon minimòm. Si w ap, m pa konnen mwen menm, si w ap fè yon lòt bagay, bon, se yon lòt bagay w ap fè. Men, nou gon fòm. Menm jan, m aprann nan koridò Basya, genyen operasyon k ap mennen, epi gen yon timoun ki pran bal. Sa vle di jodi an, fò lapolis lan pa pran nan fòm de pwovokasyon sa a pou jiskaske se de moun k ap viktim. M ap gad ti pitit la k ap kriye, sa fè m mal. Mwen tou m se yon pè de fami. Men yon lòt bò, mesye, hum, politik la, jwèt la, jwèt politik isit la, mesye, se yon bagay ki makab. Yon lòt bagay k ap fèt la. Hum. E m garanti w papa, lè w wè nèg ap politik la ale, li fè foto epi l fon, li kouri fè yon atik, li p ap janm tounen ankò non. Men li fè bòz la, li fini, li fini fè sa l ap fè a, l ale. Boukante lapawòl. Men mesye polisye yo, m swete n kouraj. Sitou pwofesyonalis nan sa n ap fè paske chak fwa yon grenn moun mouri nan peyi an, paske kanmenm la mort d'un homme c'est la mort de l'homme. Misye pa t sipoze pèdi lavi l konsa. Se yon nèg ki t ap viv Chili, ki rantre, menm si yon lòt bò tou gen de enfòmasyon ke n ap eseye kolekte. Li rantre, vini nan peyi l, Selon enfòmasyon, li te vin chache yon bagay yo rele certificat de bonne vie MS, ke l goumen l pa jwenn li. Epi kòm zanmi talè t ap pale, se sa yo rele lib sikilasyon an. Epi nèg ap mache, se dwa l. Se yon sitwayen ke li menm jan ak tout lòt moun, li gen dwa pou l ap sikile. Epi gon bal. Nèg al pran yon bal epi misye mouri. E m ap gade pwobableman yon foto misye te fè nan maten, menm mayo a, menm djin nan, epi nèg la ta pral mouri nan maten. Se de kou di ke yo ye. Boukante lapawòl. Se de kou di. Men polisye a, yo rive idantifye l, men lòt polisye yo, nou pa bezwen kontinye ap imilye yo, mesye. Nou pa ka fè sa. E fò m di nou, polisye an Ayiti, nèg yo gen grenn wi. Si m wè nèg yo ka kenbe toujou. Hein? Pou polisye ap boule, pa gen okenn rapò k soti nan okenn enstitisyon k ap defann dwa moun. J'ai l'impression que pou mesye dwa moun yo, polisye pa moun. Ou janm tande gon rapò k soti pou di w ke, eksetera, sou lanmò polisye, dwa moun ap fè? Non? On lòt bagay k ap regle nan peyi sa. Men mesye pran kouraj, kenbe. Kenbe. Toujou rete kòrèk. Fè djòb nou an, fè travay nou an. Se swè sa m gen pou nou. Epi direksyon jeneral lapolis lan oubyen enspeksyon jeneral, nou pa ka kontinye ap imilye polisye konsa. Boukante lapawòl. Epi si yon ankèt ap mennen, ke ankèt la mennen vit. E ke nèg la pa koupab, nou konnen de fèt ke e pa li k fè l, paske e pa 4, 5 katouch, se yon grenn katouch ki sot nan yon zam, ki nan men yon polisye k al tire nèg la. Nou pa bezwen kontinye imilye nèg yo, kite nèg yo anndan, li pa posib tou. Paske nou deja pa gen polisye. E m ap tou di Direksyon Jeneral Lapolis, ou gen 2 kategori de polisye pou pran pou nou. Mesye, ti mesye depite yo, yo fin travay, anpil ladan yo te gen de polisye avèk yo, fè nèg sa yo rantre nan baz. Nou bezwen lapolisye la kounye a. 1, nèg depite yo. Tout polisye ki ta depite eksetera, Direksyon Jeneral Lapolis, ramne nèg yo nan baz. Fè nèg yo rantre. 2, gon bann polisye ki nan sekirite e manm konsèy elektoral pwovizwa. Sèt istwa de manm konsèy elektoral, nèg sa yo p ap regle anyen. Depi 2016 eleksyon fin fèt, èske w te konnen chak mwa nèg sa yo ap touche? Yo gen machin, gaz, yo gen ajan sekirite, ou pa t janm konn sa non. Moun konsèy elektoral yo, ou pa t janm konn sa? Enben, se yon lajan k ap gaspiye, wi. Rekipere lajan sa. Sa Léopold Bélanger ap regle avèk ekip li an? Anyen. Kisa y ap regle la? Chak mwa, salè, kòman, chofè epi sekirite. Enben, polisye sa yo rekipere yo, nou pa bezwen anyen lòt bò a, mesye. Pa gen eleksyon, pa gen anyen. Nou gaspiye lajan anpil isit. Hein? Boukante lapawòl. Men de kote n ka Gen nèg ki di, gen depite ki di manda yo poko fini. Non, mande pou pwolonje l. Fè manda a fini an 2050. Ou gen 8 sesyon, ou rive nan dènyè sesyon. Dènyè sesyon fini. Dayè menm konvoke yo pa ka konvoke ankò. Pou yo konvoke w se antre 2 sesyon. Ou pa gen sesyon ankò. Mèsi anpil wi e senatè Joisil ki te ban m poul sa a. Ki di m pou yo konvoke w an asanble nasyonal an sesyon ekstraòdinè. Sesyon ekstraòdinè se antre 2 seksyon òdinè. Nou pa gen sesyon ankò, sesyon an, uityèm sesyon l fini. Pa gen okenn sesyon ankò deyò. Sa vle di ke polisye yo gen nan men yo, fè polisye sa yo rantre nan de komisarya, nan de baz, nou bezwen yo. On parle de 119 oubyen 115 depite ki gen oubyen 116 la. Tout polisye sa yo fè yo reganye baz. Gary Bodeau gen plizyè grenn. M kwè li gen plis ke, li gen plis ke 3, 4. Gen lòt ankò ki gen plizyè. Mesye, komisarya, rapid. Degaje, degaje nou. Demen maten, rapid la, enspeksyon jeneral oubyen direktè jeneral, fè mesye yo reganye baz. Nou bezwen polisye. Oke? Epi lòt semèn, lè 2 tyè sena ale, gen nèg ki gen 4, 5 nèg, gen de gwo zam. Avè m ap gade yon senatè ki te move. Misye gen 2 nèg avè l. Hein? 2 M4. Zam sa yo nou bezwen yo pou rekipere nan baz. Epi l klè. Tou verifye chak senatè konbe zam ou wè k nan do nèg la, apre sa zam sa yo pou yo moun repran yo. Ok? Paske yo pa bay lisans pou zam sa yo, sa vle di on nèg ki son ansyen senatè pa ka gen zam sa yo nan men l. Poukisa? Ou pral fè gè a kiyès? Hein? Apre sa ou tande sitiyasyon difisil, ou pa ka manje epi ou vann li. Antouka pa gen pwoblèm. Sa yo trè enpòtan. Ok. E m espere ke nou korije kesyon sa yo. Ok. Pa imilye polisye yo pou nou. Ok. E nou pa fè sa. Epi dale, gade. Yè gon polisye k mouri. Gon polisye k mouri e nan zòn Kanaran. Ki jan polisye sa fè mouri? M pa konnen. Poko gen okenn rapò. Men m sonje te gen nèg ki te di, t ap di gwo, tout gwo pawòl. Nou pa ka fè sa, mesye. Yè gon polisye k mouri. Epi, anyen. Èske n ka fè lapolis la sa? Mesye, nou pa ka fè sa. Mèsi anpil zanmi ki raple m sa. Yè gon polisye k mouri tou. Men m pa kwè ke okenn nèg politik pral vizite fanmi polisye sa tou. Non, e pa la batay la ye kounye a. Se yon lòt konba k ap fèt la. Men, nèg isit! Erezman, kèlke pa, sur la bande FM, il y a une station de radio, Radio Méga, 103.7 sur Port-au-Prince, 89.1 sur Jérémie. On est dans le sud, la ville des Cayes, 89.3. Gonaïves, 106.3. Cap-Haïtien, 107.3. Port-de-Paix, 95.5. Et Jean Louko toujou di l, toutes les autres stations de radio relayant cette émission et de la diaspora, misye gon jan l di l, li kòrèk, ki pèmèt ke Mega rive. Gon radyo ki gon limyè k ap bare li, k ap pwojte yon limyè, k ap pèmèt moun yo konprann bagay la byen. Radio Mega. Humm wi kap pèmèt konprann bagay la byen. Radio Mega. E konsa bagay la toujou ye monchè, e politik kap fèt. Politik la sinik isit an Ayiti. Ou konprann? Ok. Gon oditè ki di map fè avoka di dyab, banm tou bloke misye. Misye man se yon nèg ki, mwen konn sa k pase, ou wè, m bloke anpil moun. Gen de moun ki tou negatif, ki pa gen kapasite pou konprann anyen, e nou tou elimine l. Mwen mande ankò pouvwa a oubyen Direksyon Jeneral Lapolis pran de mezi pou kapab jere ti pitit fi Vladimir Fédé a, ki jodi a, pwobableman te gen sèl papa l ki te k ap sipòte l, pou gen de mezi ki pran pou yo kapab kontinye pèmèt ke timoun sa al lekòl, paske se di a laj sa pou yon timoun nan nivo sa pèdi papa l, e dispozisyon dwe pran tou pou ti pitit sa ki pran bal nan zòn koridò Basya a. M panse ke fòk gen de swivi ki fèt, fòk gen de dispozisyon ki pran. Sanksyon pou de polisye k ap mal aji, ok, sanksyon pou de polisye k ap mal aji, de polisye ki ap fè vye zak, ok, men jistis tou pou de polisye ki pa merite de sò, de tretman ke enstitisyon ke yo ladann nan ap fè. Menm jan tou, e sa m pa ta ka pase sou silans san m pa di l, mwen tande nan Maten Deba, jan e Mesye Cantave ap di ke si pwochèn fwa lapolis pa bay sekirite ankò, sitiyasyon an l ap on ti jan ekstrèmman difisil. Mwen gade de twa kesyon. Lè yo mande Mesye Cantave, kiyès ki vin a moun yo? Li di se te depite, se te, eskize m, se senatè ki vin a moun yo, senatè de lopozisyon. Misye pran chaj la pou l lage l sou do lapolis. Kòmkwa se lapolis ki fè seyans pa fèt. Ou pa ka fè sa. Kòm prezidan yon gwoup moun, enben, si nèg, ou di nèg yo te vini pou asasine w. Nèg sa yo se 2 egzekitan. Nèg ki vin avè yo a, se 2 otè entèlektyèl ke yo ye. Se nèg yo ki kòmanditè. Misye pa janm blame 2 moun ki te vini avèk moun yo. Misye rete l ap di w lapolis pa t vini an èd avèk yo. Men non. Men ou se prezidan moun ki vin avè yo a. Di moun ki te vin avè yo a, fè moun yo deplase. Paske kounye a, misye ap lage kòmsi pou misye se Ramo. Li lage tout chay la sou do Ramo. Èske nou wè sa gen sans? Ou se prezidan. On sena, gen nèg ki nan menm kò ansanm avèk ou, ki debake avèk moun, se sa w di. Ou di moun sa yo te vini pou asasine de moun. Kounye a la menm, w ap rele anmwey mande lapolis, ou di se lapolis ki pa t vin bay asistans. Ou pa ka fè l konsa. Epi, kisa w tande? Kwak lapolis ap fè travay li, gen yon sitwayen k ap antre, lapolis te vle fouye moun nan, ou wè sa k te pase. Se otorite k vin chache moun yo. Sa vle di bagay la pa piti. Mwen menm mwen panse ke jodi a, si n ap fè peyi fò n fè l san manti, san blòf. E se youn nan rezon k fè peyi sa pa kapab dekole. Paske politik lan fèt ak blòf, ak manti. Politik an Ayiti fèt ak blòf e manti. E le jou blòf soti nan politik, menm jan dan dotre peyi, wi se wi, non se non. Gon peyi m pa gen lontan m ap vizite e m ap fè eksperyans avè l souvan la a. Le Canada, moun yo gon edikasyon wi, wi, non, non. Il est écrit quelque part dans la Bible. E pwoblèm sa, ou wè edikasyon espirityèl la, gon minimòm krentif pou nèg la. Il est écrit quelque part dans la Bible que votre oui soit oui, que votre non soit non. Tout ce qu'on y ajoute vient du malin. Mwen renmen sa yo te aprann mwen. Lè w di wi se wi, non se non. Gon mouvman manti isit. Ou pa ka ap rele, Rameau pa t fè travay li, DCPA pa t fè travay li. Tandike ou konn ki nèg ki vin a nèg yo. Mande nèg ki vin a nèg yo, ou se prezidan. Di nèg ki te vin a nèg yo, mesye met nèg nou yo deyò. Kounye a, w ap blame Rameau, epi lòt nèg ki te vin a moun yo, ou pa janm di yo anyen. Li pa ka konsa. Pa fè sa. Mwen menm, ou wè emisyon sa a? Ban m klè avè w. Ou wè emisyon sa a? Sa ka rive yon lè. Wi, Matye 5, 37. Mèsi bokou. Gon moun ki di Matye 4 oubyen Matye 5? Matye 5, 37. Mèsi. Epi ou konn sa k pase? Nèg ki di l la se yon advantis, wi. K ap fè sa. Kounye a, si nèg sa yo ke Cantave di se 2 senatè de lopozisyon ki te vin avè yo, si nèg yo te fè yon krim anndan an, kounye a sa ki ta pral pase? Ou ta pral di lapolis ki responsab? Hein? Ou ta pral kounye a, lè lapolis kounye a deside met nèg deyò epi senatè kanpe an kwa pou nèg yo pa soti, epi vin gon afwontman ki fèt kounye a, ou pral di se lapolis ki fè dezòd la? Bravo Rameau! Ou konn politik ou pa al pran nan pyèj sa. Nèg yo vin a nèg yo yap asime. Kòm chèf, kòm prezidan, wap fè nèg yo mete nèg yo deyò. Men e pa lapolis ki vin mete yo deyò. Rameau, vous avez été correct. DCPA, bon bagay, ou te kòrèk. Ou pap vin foure tèt ou nan twou politik sa la pou nèg vin menm jan yo te fè. Ou sonje jan nèg yo manje ansyen DDO, Pòtoprens, sòl jou. Isit, pèsye, ou an Ayiti, e kote yo manje moun, politik manje w nan fraksyon de segond. Ou wè si w pa entèlijan, nan fraksyon de segond y ap manje w. Ann pa fè politik kounye a, ann fè peyi. Dènye mesaj mwen pou Yè Gabriel Fortuné te di l la, yè swa m ap di l la. Paske nòmalman m ta sipoze resevwa Youri Latortue yè, men m ap eseye anile yon biyè davyon. Si m, paske anilasyon an li gon kou. Si m pa ka anile l, m ap oblije ale. M a mande Ismaël pou l bay espas pou misye pran dwa de repons lan. Men si m rive anile l kanmenm, m ap la demen swa. Gon bagay m ap mande moun yo. Mesye k ap fè ki anfas Jovenel Moïse yo. Radio Mega. Nou eseye plizyè fwa pou n jete misye, nou pa kapab. Fè politik la yon lòt jan. Piske nou gen nou gen kanmenm yon kapasite de nwizans, fè l yon lòt jan. Boukante lapawòl. Pa kite moun yo soufri ankò, fè l yon lòt jan. M al pi lwen. M al pi lwen ke sa. M al pi lwen. Si pa egzanp nou ka fè pa egzanp yon gwo mouvman koudeta, nou monte yon estrikti nou antre nan palè a, nou retire misye nan palè a, nou pran pouvwa a, fè l. Men nou fè moun yo soufri twòp paske o final nou pa ka jete misye. Nou konstate ke nou pa kapab. Fòmil sa p ap mache ankò. Tcheke yon lòt fòmil. S'il le faut kòmsi nou di, bon nou pral fè misye wont, n al chita pale a misye. Nou chita, nou mande pou televizyon la, epi nou poze tout pwoblèm yo, tout lemonn ap gade. Nou poze pwoblèm peyi, fè sa. Men fòmil sa p ap mache ankò, paske moun soufri twòp de li. Fòmil cette histoire de sa yo, sa yo nou fè yo twòp, gen lòt fòmil, gade, revize batri nou. Gen lòt estrateji, pa kontinye konsa ankò. Petèt se sa m te ka di. Mwen te kontan pale avèk nou aswè a. Si gen de remak, m pa bezwen moun k ap joure. Si gen de sijesyon, gen de remak ke w ka fè de emisyon an, fè l jantiman, san vyolans. Paske depi w fè vyolans, depi tèks ou a gen vyolans ladan l oubyen gen yon bagay dwòl, epi gen yon bagay w ap di k pa kanpe sou. Non, eskize m, m panse sa. Ou konprann Romel, m espere ke sa pa deranje twòp. Men m pa t konn laj ou vre, men depi m tou piti m tande w. Te konn ap tande w nan Radio Lumière. Et quand je te vois, pour moi, c'est une fierté ke mwen kole avèk ou, ba w lamen e m sonje ti peryòd de tan ke n fè dan Vwa Moun Kafou nan Radio Horizon 2000, se yon emisyon ki t ap fèt pou moun Kafou. Lè sa a, radyo a te Kafou. Romel, tout senpati m, Sila, Sila, n avèk ou, nou tout konn sa, e m sèten ke manman w, fanmi sa a ki soti dan Plato Santral, yo te fè egzakteman sa pou yo te dwe fè a, e dayè rezilta a la, piske n ap gade Romel avèk Sila, se rezilta pwodui sa manman yo, sa paran yo te fè. M kwè ke li prale an pè e avèk misyon akonpli, piske jodi a nou la, nou nan sosyete a, e kontribisyon nou pote yo ekstrèmeman fò, Romel dan laprès, nan fòmasyon e ot, misye fè prèske tout peyi a, men Sila tou, notamman dan le spò, foutbòl, volebòl, anpil jèn benefisye de avantaj de mesye sa. Bon bagay, mesye, epi n ap kontinye vib, n ap kontinye fight. Men Romel Pierre tou n ap raple w, se li menm ki te chèf kanpay Eric Jean Baptiste, Youri Latortue se pa mwen, e ba la gon minimòm kanmenm, manti a mesye fò n korije l, fò n pa al twò lwen. Manti a pa bon. Ok. E moun nan nò yo di m radyo ap fon ti tonbe de leve de tanzantan, m konprann sa, se entènèt la ki pa bon. Ok. Misye voye yon tèks ban mwen. Epi moun nan nò yo ap plenyen. Epi m ri tèks misye a. Epi m di misye, ou twò piti pou fè sa, al retande tèt ou. Paske misye t ap di ke l ramne m a lòd. Misye il est gentil, fò m di w c'est un type très jovial. Misye ekri pou l di, trop petit de taille ou d'esprit? Epi misye ri. Misye di m ke je serai bel et bien dispo jeudi soir pour mon temps d'antenne. Ok. Epi a 2 è 38, li ekri pou l di, je n'ai pas reçu confirmation, ce qui signifie votre désaccord. Je comprends dès que tu ne me donnes pas le droit de réponse. Merci. Epi m di misye, bon, mwen prefere anile, paske nòmalman m te sipoze vwayaje demen si Dye ve. Ok. M di misye m prefere anile vwayaj mwen te genyen pou jedi a. M ap tann ou jan w di jedi a. Ok. Pa vin pran okenn pretèks, jedi w di w ap vini, fò w vini. Epi misye di, bon, je ne demande pas, je t'attends à ton retour. Bon voyage et tu me feras signe à ton retour. Misye di m li pa mande m pou m anile l, m mèt ale. Epi lè m tounen n a fè l, epi l swete m bon vwayaj, eksetera. Epi m a fè siy de retou. Bon, pa gen vwayaj paske m ap anile vòl la kanmenm, paske fò m la demen an. Epi m di non, m ap anile vwayaj la, mwen bezwen ou reponn. Li di m, bon, si tu veux, dis-moi l'heure, on le fera par téléphone. Epi m di misye, w ap rele e w ap reponn. Epi m di misye pa gen lè, piske ou konn deja orè emisyon an, epi lè pou reponn. Epi, le fameux Youri Latortue me demande, la m p ap reponn li, li di m, à quelle heure l'émission commence? Misye pa ka fè sa, yon emisyon ou konnen, monchè, ou pa ka mande m lè emisyon kòmanse. Antouka, moun ou yo a di w kilè emisyon kòmanse, piske, jisteman, ou genyen de moun k ap gade, k ap tande emisyon pou ou, e se de sa nou pral pale la toutalè. Je suis gentil avec les gentils. Radio Mega. Mwen, m pa pè pèsonn, onètman. E m ap tou adrese sa avèk Youri Latortue. Paske mwen konn sa k pase, gon minimòm fò yon nonm ou kenbe. M pa ko janm di mo wonflan, men aswè a m ap di yon mo ke m sèten k ap koresponn a moun sa. Misye gon souflantchou. Dezole si sa deranje de moun. Mwen konnen gen de moun ki pa vle ke m ale nan kanivo menm jan anpil lòt moun fè l. Toujou kenbe leng ou nan laprès la. Jisteman, misye gen yon nèg li ki ekri yon tèks ki di, e misye mete foto, lè l met foto a, l vle di egzakteman sa l vle di a. Li di, Guerrier Henry, ou mèt fè mete sou sa yo y ap bay deja, w ap travay pou kase tout mobilizasyon pèp la. Pandan senatè Youri ap mete dosye koripsyon deyò, ou sèmante ou di w ap stope Youri. Monchè ou p ap fè kas sa. Ou menm ak tout pouvwa la p ap kapab bwouye pis sou batay kont koripsyon an. Ok, misye di ke w ap travay pou kase tout mobilizasyon pèp la. Bon, e nan la m pral kòmanse emisyon aswè a. Anvan m antre nan afè Vladimir Fédé. Mobilizasyon pèp la. Radio Mega. Aswè a, mwen vin di nou, m vin gade yon kesyon ansanm avèk nou. Se koze pèp. Pèp, mobilizasyon pèp la, mouvman pèp la, mouvman lari pèp la. Gen yon konsta ke m fè. Men anvan m pataje konsta ke m fè a, mwen vle chak moun k ap koute emisyon sa a aswè a, ou di tèt ou yon bagay. Pou sèlman aswè a, ban m rezonab ak tèt mwen pou m kapab gade reyalite a jan l ye a. Kite pou on fwa mwen rezonab ak tèt mwen pou m kapab gade reyalite a jan l ye a. Epi, lè sa a w ap plis alèz pou konprann emisyon. W ap plis alèz tou pou adapte w avèk Boukante Lapawòl. Paske ki sa l ye? Si w ap tande radyo ak emosyon, si w ap tande moun k ap pale nan radyo avèk anpil santiman, ou p ap janm ka byen konprann reyalite peyi a. Evite santiman. Ou wè tout moun k ap pale nan radyo yo, di tèt ou m pa konn youn. M sèlman ap tande sa y ap di a e m ap gade sa k ap pase sou teren an, m ap obsève. Men sa pou w di tèt ou. Pa kwè okenn moun k ap pale nan radyo, kòmanse sou mwen, rive sou yon lòt. Men w wè pawòl k ap di yo, gade yo, ou menm tou bò kote pa w. Analize yo, konprann yo. Lè sa a, w ap viv pi byen, san strès nan kesyon peyi. Si m ta poze yon kesyon, mouvman k ap fèt oubyen mouvman k abitye fèt nan lari, èske se le pèp oubyen se yon gwoup de moun oubyen se yon ti klan? Mwen sonje an 2004, si w vle, 2003, fen 2003, debi 2004, Jean Bertrand Aristide te di se yon minorite zwit ki te pran lari. Gon diferans m vle moun yo fè. Gon diferans ant popilasyon ayisyèn nan e yon gwoup moun ki gen dwa gon dezakò. M sonje lè mesye yo antre nan palman an dènyèman an, gon moun ki di ke se pèp la k antre. Èske se pèp la ki te antre? Ou gen dwa ap chache yon fòm de politik, men ou pa ka di ke se pèp la ki te nan palman an. Mwen tande Calmura Cantave ki klèman di ke se 2 senatè ki te antre avèk yo. E efektivman, Nenel Cassy avèk Antonio Cheramy, se 2 prensipal moun ki te rantre avèk moun yo dan palman an. Men se te pa le pèp. Se te zanmi yo, pwòch yo, senpatizan yo. Paske ou oblije konn sa. Ou konn poukisa pou konn sa? Pou kèlkeswa moun k ap fè w konnen ke pèp la antre nan palman an pou di mezanmi l pa konsa. Gon gwoup de moun ki se de pwòch Antonio Cheramy oubyen, pa oubyen, e Nenel Cassy, enben moun sa yo, yo te rantre vin nan palman sou envitasyon zanmi yo. Se te pa le pèp. Pèp la ou pa ka pran l pou 100 moun, ou pa ka pran l pou 50 moun. Dayè li pa menm majorite. E menm jan yon moun ka di m tou, ke pèp la te vote Jovenel. Pèp la pa t vote Jovenel Moïse. Te genyen 590 mil moun selon rezilta yo ki yo menm te kwè nan yon sitwayen epi ki deside di y ap jete bilten pou li. Èske te gen magouy ladan l? Èske te gen ranpli urn? Sa yo, n a gentan gade yo. Men, se pa t la majorite de sitwayen ayisyen ki te di y ap vin vote Jovenel Moïse. Majorite a te plizoumwen chita lakay li, te di li menm li pa nan afè eleksyon, li pa nan koze sa. Se ke n ap peye jodi a. Mouvman k ap fèt nan lari yo, mwen gade, mwen wè moun k ap mete de kawotchou, mwen wè moun k ap pran lari. Èske se le pèp? Oubyen èske pèp majorite moun yo adere a sa k ap fèt la? Sa se yon lòt deba, piske pa gen okenn lòt sondaj ki fèt, ni m poko ouvè mikwo a pou m di moun yo èske yo dakò a mouvman lari a, sa vle di m pa ka evalye sa. Sepandan, nou konstate efektivman gen de moun nan lari an, swa k ap manifeste pou mande pou Jovenel Moïse ale oubyen pou di fòk yo jwenn gaz. Men n ap dakò, pwoblèm gaz la, se tout moun ki touche de li menm. M ap redi ankò, se tout moun, kèlkeswa kote w ye, ou touche de li. Men èske tout moun sa yo k nan lari, tout moun sa yo k ap bloke lari? Non. Mwen pa bezwen bay chif, m pa ka bezwen fè statistik. Men le konsta ke m fè, sa yo rele majorite silansyez lan, monchè l pa de grenn moun, yon pakèt moun ki fè silans, ki pa pale anndan peyi a. E yo pi plis. Èske nou konnen si moun nan Pòtoprens, pa egzanp, t ap leve yon bon maten pou di y ap pran lari, èske w konnen ke menm ou menm ou pa t ap gen wout pou fè pou mache nan Pòtoprens? Nou konn sa. Sa vle di majorite a poko janm deside on fwa pran lari. Toujou gen de ti gwoup moun k ap pran lari. Nou wè yo, n gade yo. Men se pa mas moun k ap pran lari. Kounye a, travayè Youri Latortue an, li pale de mobilizasyon pèp la. Ban m montre nou klèman aswè a ke zafè kabrit pa zafè mouton. Zafè kabrit pa zafè mouton. Gen anpil moun ki toujou di ke nan Sena a gen de moun ki onèt, gen de moun ki kòrèk. Mwen m di klèman, selon de prensip biblik, m di pa gen okenn moun ki kòrèk. Tout moun, yo tout se menm. M pral ba nou egzanp pou m montre w yon bagay. Zafè kabrit pa zafè mouton. Ki pwoblèm ou genyen? Kisa Ayisyen an vle? Kisa Ayisyen an vle? Moun ki pi ba a, kisa w vle? Kite m fè yon ti, yon tès anvan pou m mande moun yo. Di mwen, kisa w vle? Sa w vle? Sa w vle? W ap viv nan peyi a? Kisa w bezwen pou w viv nan peyi a? Èske m ka jwenn yon 5 moun? Paske la a n ap fè yon bagay trè klasik pou n kapab konprann yon bagay metodik. E Lucny, pran pou nou silvouplè. E kisa ou vle pou w viv? Sa w bezwen? Kisa Kisa w vle? Mwen menm sa a, e li m pral eseye wè. 37 11 87 34, anvan menm m al gad sa. Alo, bonswa. Alo, alo? Wi, kouman w ye? Sa yon moun bezwen pou viv, tankou jan w pale a m ap tande w lan e m felisite w ensi, ou bezwen bon jan edikasyon, ou bezwen sante, ou bezwen. Tanpri, tanpri, pale vit, pale vit. Kisa w bezwen? Edikasyon. Sante, edikasyon. Sekirite. Sekirite. Sa, sa, jis pou sa yo sètman. Sa yo sètman, mwen, m chwazi 3 ladan yo. Sa vle di ou menm 3 sa yo, si w jwenn yo kòrèk. Si m jwenn yo m kòrèk, m ap viv alèz. Ok, si w jwenn, si w jwenn sante, edikasyon, sekirite, ou kòrèk. Kòrèk. Ok, ok, ban m pran lòt moun. Alo, bonswa. Alo. Kisa w bezwen? Alo? Zanmi an pa la. Alo, bonswa. Alo, alo? Wi, n ap koute w. Alo, bonswa. Alo, alo? Moun yo pa la non. Alo, bonswa. Alo? Èske w tande m? Wi, m tande w, Guerrier. Enben, n ap koute w. Bese volim nan. Guerrier, m bezwen libète m. Yo fout mwen lan prizon. M rantre lan peyi a depi jedi. Pa fache tande, pa fache. Nan an lye plas de libète, ou bezwen sa yo rele lib sikilasyon. Lib sikilasyon. M bezwen al andeyò. Ok, m bezwen al nan demanbre m. On ekip moun ke bon pouvwa, on sektè prive. Talè, non, poko, a, poko fè sa. Ou di ou bezwen kòmsi pou sikile ou menm, pou vire. Wi, paske m son antreprenè. Trè byen, trè byen, trè byen. Ok, m endepandan. Ok, trè byen, trè byen, trè byen. M pa depann de gouvènman, m pa depann de sektè prive. Ou konprann? Enben, sa vle di ke ou bezwen yon ti sekirite, ou bezwen sekirite tou. M bezwen sekirite. Trè byen, mèsi, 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 mèsi. Alo, bonswa. Alo? M ret 2 moun. Alo? Kominikasyon pa fasil menm. Alo? Wi, alo, bonswa. Wi, n ap koute w. M bezwen stabilite nan peyi a, sante, sekirite, tout bagay nèt ki posib pou m viv. Stabilite, ok. Wi. Mèsi anpil. Alo, bonswa. Bonswa. Wi, bese volim radyo a. Ye, kòman w ye? Anfòm. Kisa w bezwen? Mwen menm mwen bezwen sekirite, travay epi sante. Travay, sante. Mèsi anpil tout moun. Ok, mèsi. Mèsi. Bon. Men sa moun yo bezwen. Sante, edikasyon, sekirite, lib sikilasyon, stabilite e travay. Men sa moun yo bezwen. Kounye a, ann gade ant sa moun yo bezwen yo e sa moun ki di y anvi chanje lavi nou, y anvi chanje kondisyon de vi nou, èske se sa yo bezwen tou? Ann ale. On senatè de la repiblik, on prezidan de la repiblik, èske l gen pwoblèm sante? M pa twò kwè. Paske otomatikman nèg la malad, li ka monte Etazini. Ou sonje sa k rive Nawoon Marcellus. Misye gen yon AVC, ki sa k pase? Yo pran l, yo moute Miami ansanm avèk li. Sa vle di ke nèg sa yo, misye pa gen twò gwo pwoblèm sante. Edikasyon. Ann konsidere moun sa yo kòm pè de famiy. Pifò ladan yo, pitit yo ap viv aletranje, timoun yo lekòl, tout bagay. Sekirite, yo genyen 2 ajan de sekirite yo menm avèk yo, dèfwa yo gen 2, dèfwa yo gen 3. Lib sikilasyon, se vre sa ka rive ke peyi a lòk, men m kwè ke si nèg la vle vwayaje, li gen dwa deplase, epi li deplase a bon fanmi l deja pa la, li gen dwa deplase, li pati l al lòt kote. Stabilite, se dan lenstabilite ke nèg fè lajan isit an Ayiti. Travay, yo menm yo deja gen travay yo deja, yo gon salè kòrèk y ap tou. Sa vle di ke sa ou bezwen yo, moun sa yo pa bezwen yo ansanm avèk nou. Sa vle di, objektif, sa w bezwen an se pa yo bezwen. Kisa yo bezwen yo menm? Yo gon grenn bagay ke yo bezwen, se le pouvwa. Se le pouvwa ke yo bezwen. Nèg yo di pa egzanp ke.